On sèl bagay mwen konnen fòk sa chanje. Onè! Respè. Depi la m gentan wè kaka k ap fèt. Kaka k pral voye. Lapè Bondye avè w frè m. Lapè Bondye avè w madanm. Ou fè lapè avèk Kris deja? Non, m poko fè lapè ak Kris non. Èske sa pap deranje w pou m fè w fè lapè avèk Kris kounye a? Ah, leve m fè lapè ak Kris? Ya. M pa gen pwoblèm non, men avan tou fòk mwen ta poze yon kesyon avan. M pa gen pwoblèm pou poze m kesyon, men fòk kesyon ou pral poze m nan gen rapò avèk Bib la. Ah! Labib mwen pale w. Tande byen peyi a! Ok. Poukisa yo di konsa sa Bondye fè, Satan pa ka defèt li? Epi Bondye kreye moun, Satan defèt li, fè nou tout kalite wè se bèt. Pou ki rezon? Pa kòmanse tranble la a non, ret an plas. Ah, kesyon sa m pa ka poze non, sèl Bondye ki ka reponn kesyon. Men maskola, ou poko ka pou ou ba moun levanjil. Maskola, maskola, maskola. Letènèl ba mwen. Li fin menm wè Junior kite mesaj pou li, mesaj la vit pou m tande kisa li di. M ap li mesaj kounya. Oh. E met telefòn nan m al li pita. Dayana men nan voye li nan planifye pou nou voye nan men kay mwen jèn gason ki ak kite mesaj pou ou. Mwen menm se konnen se pa nan men m voye w. Li mesaj la m konn kisa li di w. M pap li mesaj la kounya m al li pita. Non, w ap li, w ap li pita. E pa oh. Li mesaj la m konn sa li di m konn kisa li. M pap li mesaj la kounya. Depi la m gentan wè kaka k ap fèt. Kaka k pral voye. M wè jèn gason ki mesaj pou m di li mesaj la m konn kisa li pa fin di w. M fè ke m bay manti pi a w ap chimi bon mesye. Men si m di w m pap li mesaj la kounya. Pa fucking li mesaj la pou m pa fucking fout koupe telefòn pou di li mesaj la w ap chimi. Manman, manman, m grangou la wi mwen. Manman, m grangou. Manman, m grangou. Gyèt manman w tande ti gason. Sa ou k fout tèt mwen k manman ou sa ou k gen manman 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 ou grangou. Mwen m pa grangou tou. Manman, ou gen pou sa m bay moun di m nan gyèt manman m. Èske nou wè koze mesye? Gyèt manman w ou renmen moun di w gyèt manman w lan. Sa manman m di m pa renmen moun di m gyèt manman m. Sa gyèt manman w lan te ye? M di m pa renmen moun di m gyèt manman m zozo.